Mezanmi kòman nou ye? Mwen pote yon sipè videyo pou nou jounen jodi a pou moutre nou kòman pou nou rezoud pwoblèm nou genyen ansanm avèk AdSense. Mwen konnen ke gen anpil moun ki fin travay byen di epi YouTube li menm li peye yo sou AdSense men yo still genyen pwoblèm pou yo retire kòb sa. Malgre yo gentan depase 100 dola YouTube mande a, men se atò yo genyen pwoblèm nan. Mwen pote videyo sa pou nou jounen jodi a pou m ede nou rezoud pwoblèm sa. Mwen jwenn anpil moun k ap plenyen de pwoblèm sa, kòman pou yo fè, kijan pou yo rezoud pwoblèm nan, malgre yo fè yon premye demann, yon dezyèm demann, yon twazyèm, se jiskaprezan ke yo pa kapab resevwa kòd la pou yo debloke li. Men nou vini avèk videyo sa pou ou pou nou montre ou gen yon lòt fason ke ou kapab fè pou rezoud pwoblèm sa. E fason sa li menm li pa mande pou genyen anpil bagay. Se ou menm menm avèk pwòp telefòn ou oubyen pwòp konpitè ou w ap kapab rezoud pwoblèm sa. E sa li menm w ap genyen avi avi nan tèt ou e ou kapab ede yon lòt moun ki genyen pwoblèm sa. Mezanmi sèl sa map mande nou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube la oubyen chanèl Facebook la sa depan de ki kote wap gade videyo sa. Nou pap pèdi anpil tan mezanmi nou pral moutrew kòman pou rezoud pwoblèm nan. Men pa bliye ke lè wap fè sa ou sipoze genyen paspòw nan menw oubyen kat idantitew. Kèlkeswa peyi wap viv la, kèlkeswa statiw, ou kapab rezoud pwoblèm sa nan yon bat je epi ke pou kòb la li menm l ale sou kont ou jan ke ou vle resevwa l la. Ann ale mezanmi, ann ale sou Google, m pral montre nou kòman pou n rezoud pwoblèm sa ke nou genyen ansanm avèk AdSense la. Ok mezanmi, mwen deja sou Google, mwen pral montre nou kòman pou n rezoud pwoblèm sa. N ap make Google AdSense. Oubyen ou jis make AdSense ou fini. Ok. La, ou jis klike kote ou wè t make Google AdSense la. Pou klike sou kont ou genyen kont AdSense la kreye a. Tout kont sa yo, mwen gen yon kont AdSense sou yo. Ok mezanmi, jan w ap gade a la, mwen deja sou kont AdSense la. Mwen pral montre nou kòman pou fè sa. Men avan m montre nou kòman pou nou fè sa, gen yon bagay nou sipoze kopye sou telefòn nou, paske lè nou rive nan etap sa, yo pral mande nou pou nou mete nimewo sa. E si ou deja rive nan etap la, ou fè bak, se kòmsi ke tout sa w te deja fè yo, yo tout nèt y ap anile. Ok, m pral montre nou. N ap jis klike sou 3 ti ba. N ap klike sou kont. Epi ke n ap klike sou paramèt, information sur le compte. Ok, men nimewo sa, men ni. Kote nou wè t make pub la, nou sipoze kopye li, paske yo pral mande nou, e se nimewo sa menm ki idantifye kòd AdSense la. Ok. Nou fin kopye. Ok, kounye a n ap retounen bak ankò. Eskize m. Sa nou dwe fè la, nou pral klike sou 3 ti pwen sa nou wè ki akote, kote ki make valider votre adresse de facturation. Nou klike la. E kont sa, n ap gade a tou, m gen yon pwoblèm ansanm avèk li. Se yon kont ki la pou la, men pa egziste ankò, paske avan m te konnen kòman pou m valide kont AdSense mwen an, li te deja gate. Yo te jis fè m konnen ke m kapab valide li ansanm avèk paspò m oubyen kat idantite m. Mwen menm ki pa t konnen sa, mande enfòmasyon, m jis antre nimewo ki nan paspò a. E chanèl YouTube la ki te konekte ansanm avèk kont sa a tou, m te kapab di w li siprime, paske m te vin arive bay vag epi ke gen kèk moun ki te sinyale kèk videyo ki pa t pou mwen, e YouTube li menm li te arive siprime chanèl YouTube la. Aktyèlman la se yon lòt chanèl YouTube mwen genyen. Sou. Ok, nou klike sou 3 ti pwen an. Epi nou klike sou Add. La, sa nou pa bezwen li yo, oubyen tou, kòm se pou la premyè fwa nou rive nan etap sa, nou kapab li yo. E m swete tou pou nou mete telefòn nou nan yon lang pou nou konprann sa ke n ap fè a. Ok. Nou jis klike sou kote ki make Saisir votre code secret pour valider votre adresse. Ok. Desann. Ou make, ou klike sou kote ki make problème avec votre code secret. Ok. Epi la ankò, ou vin klike kote ki make sou outil de dépannage relatif. Ok. La, kòm se an anglè, li an anglè. Men m swete ke nou menm nou tradui sa ke yo di nou an. Nou mèt jis klike sou yes. Sa vle di ke li vle di ke èske nou pa t resevwa pin nan, AdSense la. Epi y ap di w continue. Ok, wè nimewo m te di nou kopye a, men nimewo a. Se nimewo sa m te di nou kopye a, men la li deja parèt, men pou pa nou an li pa parèt, paske etap sa ke kont AdSense mwen an te rive a, pa nou an li menm li poko rive ladan. E videyo sa li menm, m pa ka fin moutre nou dirèkteman kisa pou nou fè, men depi nou rive nan etap sa, n ap li, n ap konprann, e n ap kapab fè tout rès bagay yo nèt, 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 nèt. Ann jis mete telefòn nou an fransè, si se espanyòl ou pale, mete l an espanyòl. Lè fini ke n ap wè kisa pou nou fè. E gen yon kote tou, y ap poze nou kesyon yo, nou sipoze reponn yo kòrèkteman. Ann, epi ki ap ba nou yon espas kote pou nou mete kat idantite nou an. E nimewo pib sa a tou, y ap ba nou espas pou nou mete yo. E n ap kontinye, epi yo pral ba nou yon lòt espas ankò pou nou mete foto idantite a. Si te paspò, si te kat idantite a. Epi apre kèlke jou, y ap valide li. E lè sa a li menm, w ap tou gen aksè pou debloke kòb ou te genyen sou AdSense la. Ok? Men dan le ka pa m nan, mwen menm, kont sa li menm li te deja bloke, e n ap gade a la, li p ap ban m aksè pou m kontinye ankò. Wè? Li pa ban m aksè pou m kontinye pou m moutre nou tout bagay yo nèt, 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 nèt. Pou m ta moutre nou, se sou yon lòt kont, se yon moun ki ta gen pwoblèm sa, e li kapab kontakte m, e m ap tou fè videyo a sou kont AdSense li a, e m ap moutre tout rès moun yo nèt kòman pou yo fè sa. Men m te vle mete nou nan etap sa, paske gen anpil moun yo panse ke se kòd la sèlman yo kapab jwenn pou yo debloke kòb la. Men nan fason sa m moutre nou an, menm si m pa fin moutre nou, men nou gen yon ide kòman pou nou menm pou nou debloke kont AdSense la. Ok? Mwen genyen plizyè kont AdSense sou telefòn mwen. Sa se mwen menm ki te debloke moun sa yo nan fason ke yo te gen pwoblèm. Tankou moun sa, li te gen menm pwoblèm nan, m debloke l. E pa li menm sèlman, gen anpil kont m siprime paske se pwoblèm nan sèlman m t ap rezoud pou moun nan. E kont li a li menm li pa sipoze sou telefòn mwen ankò. Fin rezoud li epi siprime l ba l aksè a kont li a. Moun sa, li te gen pwoblèm sa, m rezoud li pou li. E m fè l arive menm touche. Li deja touche tout bagay sa yo. E kounye a la li menm l ap retounen a zewo ankò jiskaske li rive nan yon maksimòm pou l retire kòb la. Gen plizyè fason moun ka resevwa kòb jan n ap gade a. Moun nan ka resevwa li pa yon viman bankè elektwonik. E l ka resevwa l tou pa yon chèk. E pa okipe moun k ap di depi se Ayiti ou ye, ou pa ka resevwa kòb, tout sa yo se manti. E si yon moun gen pwoblèm ansanm avèk kont payman lan, malgre li fin valide kont la, men n pa wè kòman pou l anrejistre kont bankè a, li kapab antre an kontak ansanm avèk nou, n ap ede l jere sa nòmalman. Ok. Tankou la, gen yon seri de difikilte, moun yo konn ap poze kesyon. Lè yo mande nou ID du bénéficiaire, ID a, tankou sa m te di nou kopye a, se li menm. Dirèkteman pou nou mete ladan li. Nou asosye, sa vle di non ki sou kat bankè a, se li menm, tout bagay sa yo. E SWIFT la, se bank la k ap ba nou ni, IBAN ankò, se bank la. E sezi yon nouvo, chan se bank la ankò k ap ba nou ni. Men fòk moun nan konnen kòman ke pou li menm pou l ranpli tout bagay sa yo nèt. Kòm se pa sa m te vin montre nou mezanmi, se jis kòman pou nou valide kont la ansanm avèk kat nou oubyen paspò nou. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo, e si gen yon moun ki enterese tou, nou kapab ede l jere sa. Paske moun sa li menm li te gen pwoblèm sa, l ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou rezoud sa pou li, nòmalman.